Bonjou, bonswa. Kite mwen di w byen. Imigrasyon retire papye w, men li pa retire lespwa w. Mwen se Doktè Frantz Lamour, konseye lisansye nan sante mantal, doktè nan konsèy espesyalize nan maryaj ak fanmi, e nou fè konsiltasyon sikolojik tou. Mwen se pastè legliz Love Kingdom, fondatè Love Counseling Center. Ou pè, ou pa dòmi, kè w ap bat vit. Ou panike? Se pa fou w fou. Se imigrasyon ki mete w anba presyon. E sa genyen gwo pwoblèm sante mantal, enkyetid ak atak panik, pè yo ka arete w, pè yo ka depòte w, pè ou pa ka al travay, ou pa ka pran swen fanmi w. Tout sa mete w nan tansyon chak jou. Ou santi kè w ap bat vit. Ou pa ka respire. Ou pè sòti. Ou panse ou pral mouri. Sa yo se siy atak panik ak enkyetid sevè. Solisyon espirityèl ak terapi pratik ou ka itilize. Filipyen 4 vèsè 6 di, Pa enkyete w pou anyen, men nan tout bagay, fè konnen sa ou bezwen bay Bondye nan lapriyè ak rekonesans. Men etap pratik ou ka itilize nan domèn terapi pou jere sitiyasyon sa a. M pral ba ou yon gid respirasyon. Chita. Fè respirasyon fon. Mete men sou kè w, repete, Bondye avèk mwen. Fè lapriyè chak maten. Mande Bondye lapè. Pale ak li sou sa w ap viv nan moman sa a. Konsilte yon konseye pwofesyonèl. Mwen menm ak ekip mwen nan Love Counseling Center disponib pou ede w jere enkyetid ou. Pa rete pou kont ou. Pa rete pou kont ou. Tande byen, ou pèdi papye, men ou pa pèdi valè w, ni lespwa w. Bondye toujou renmen w, l ap pran swen w. Ekri nan kòmantè a, M ap reprann kontwòl tèt mwen. M p ap kite anyen boulvèse m. Rele Love Counseling Center nan 561 827 27 60. Swiv mwen pou pwochen epizòd sou depresyon ak imigrasyon. Pa rete pou kont ou. Anvan mwen ale, ban m eseye ba w teknik respirasyon ankò. W ap respire 5 fwa, fon, epi w ap mete men sou kè w, epi w ap di, Bondye avèk mwen. An nou fè l. Ok? W ap chita dwat, epi w ap respire nan nen w, w ap kenbe l nan bouch ou, epi w ap relache l dousman. Bondye avèk mwen. Bondye avèk mwen. Bondye avèk mwen. Fè sa otan ke w kapab, l ap redui tansyon kè ou k ap bat fò, epi l ap rilaks misk ou yo, w ap santi ou fè yon amelyorasyon. Pa bliye, pwoblèm ka vini, men ou pi gwo ke pwoblèm yo, paske se avè w Bondye ap sèvi pou solisyone pwoblèm yo. Li te kreye w pou renye sou tè a, pou gouvène, pou miltipliye, pou domine. kwè nan ou, ou ka fè sa.